Bonjou pèp ayisyen, bonjou la dyaspora, bonjou tout moun k ap koute m patou kote nou ye. M ap fè videyo sa pou m pataje l ak tout pèp ayisyen an ki deside, k ap lite pou nouvèl Ayiti, pou chanjman Ayiti, pou yon Ayiti meyè, pou tout moun kapab mache lib e libè nan peyi Dayiti, pou tout moun kapab fè sa yo vle nan peyi Dayiti, ki se ti bout tè Jean Jacques Dessalines te batay, Toussaint Louverture, yo te batay pou yo te kapab ban nou l. Jounen jodi a, gen yon pakèt blan, milat, ki deside pou yo pran l nan men nou, pou sa yo wè l gen sou li. Mele avèk yon bann ti nèg tèt grenn ki pa vle nou avanse, ki pa vle nou fè anyen nan peyi a. Pèp ayisyen, li lè li tan pou revolisyon an kòmanse. Pa gen mòde lage. Pa gen kenbe lage. Se lite. Se manch long. Pèp ayisyen, pa kraze bagay ti malere malerèz yo. Jenèf, an fanmi alye, Ti Lapli, Krisla, Izo, Vitelòm, e tandot lòt ankò, mesye m pa konnen nou. Mesye yon sèl bagay pou nou fè. Pa kidnape ti malere. Pa kidnape ti malerèz. Paske lè nou tande mesaj Boulos, li di y ap chase nou nan peyi a. Peyi a pa pou nou. Li di se Afriken nou ye. Pèp ayisyen an, nèg k avèk zam yo, an nou libere peyi a nan men anba grif blan milat sa yo, 11 fanmi sa yo, mele avèk lòt oligak ayisyen yo ki mete peyi a an otaj la. Se nèg sa yo pou nou dechouke, se nèg sa yo pou nou chase, se nèg sa yo pou nou brile nan peyi Dayiti. Milat sa yo, blan sa yo. Pran egzanp, antre an Frans. Si yon Ayisyen al fè yon bagay ki mal, kèlkeswa w fransè ou pa fransè, y ap pran ti kat fransè w la nan men w, yo mete w deyò, ou fin pran règ prizon w, apre sa yo bak ou nan peyi Dayiti. M t ap swiv yon nèg ki te Ozetazini, li pase tout tan l Ozetazini, yo pran l, yo bake l ann Ayiti. Se la kèlkeswa ou te mèt te sitizen depi w se Ayisyen, ou pa gen paspouki. Y ap rebak ou depi w fè yon bagay. Ebyen, nèg sa yo ki ann Ayiti a, yo pa ka vin pran Ayiti pou yo fè sa yo vle, nou menm ki pitit tè Dayiti, pou yo pa ka kite nou fè anyen, pou yo met peyi a an otaj, tout bagay se yo menm. Boutik la se yo menm, makèt la se yo menm, tout gwo bagay, machandiz k ap rantre, dwàn se yo menm, fwontyè se yo menm. Nou menm nou pa janm di anyen. Nou rete la nou pa pale, nou rete bouch kloz. N ap kidnape pitit malerèz. N ap mande yo 1 milyon. N ap kidnape pitit malere. N ap mande yo 1 milyon. Pou kilès n ap kidnape yo? Pou boujwa yo? Èske nou kidnape pitit boujwa yo? Èske nou kidnape pitit Dip? Pitit Renòl? Pitit Boulòs? Pitit Vòb? Pitit Brant? Pitit Mez? Èske nou kidnape yo? Mesye reflechi. Nèg bandi yo, reflechi. Pou pèp la ka ansanm avèk nou, pou yo wè sa n ap fè a, sispann kidnape Ayisyen parèy nou. Paske nou wè, 11 fanmi sa a, se 11 fanmi sa a Jovenel te konn pale a. Se 11 fanmi sa a k ap kraze peyi Dayiti, mele avèk blan entènasyonal yo. Yo apiye yo. Ou pa wè kòman yo kenbe Ariel? Yon sèl bagay n ap di w, Madam Lalime, peyi Dayiti pa tè manman w, li pa tè papa w. Peyi Dayiti pa jenerasyon w. Sonje sa nou te fè, nou te fè nasyon blan e ayisyen nwa pase nan peyi Dayiti. Nou libere peyi Dayiti. Madam Lalime, al chache tè manman w, tè papa w, bitasyon manman w, bitasyon papa w pou al fè dwa. Se pa nan peyi Dayiti pou al fè dwa. Kèlkeswa blan, kèlkeswa nasyon an k ap vin enpoze peyi Dayiti avanse. Nou di w al chache jenerasyon w, al chache bitasyon manman w, bitasyon papa w pou al fè dwa ladan l. Kèlkeswa peyi a, yon sèl peyi, de peyi nou konnen ki la k ap lite pou peyi Dayiti. Si yo jwenn kote y ap vin ban nou èd, se Larisi, se Lachin. M pa konnen si Kore di Nò deside pou yo ban nou èd. Men apre sa lòt peyi yo se kraze brize, se piye. Pa konprann, nou konnen gran peyi sa yo ap vin ede nou. Se pa yon bagay y ap vin chèche non. Pèp ayisyen an louvri je nou. Mwen wè yon nèg, sa ki yo rele, sa yo rele Victor Généus la. Franchman, Victor Généus, jan w ye a e konsa kè w sal. Jan w ye a wi e konsa kè w sal. Depi w di konsa, w al nan, w al nan reyinyon Nasyonzini, ou di tout bagay sou kontwòl. Premye minis lan mete tout bagay sou kontwòl. E tandiske entènasyonal la wè kè w sal, Victor Généus, ou pa moun, ou s on bandi, ou s on kidnaping, ou s on gwo kidnapè. Se ou menm k ap founi bandi zam. Ou menm Ariel. Pèp ayisyen leve kanpe. Mete deyò tout nèg sa yo, oligak yo, tout nèg Ariel Henry yo. Mete tout deyò. Nou kòmanse yon revolisyon, se ti bagay malere, malerèz n ap kraze. Tandiske 11 fanmi an la. Lè m ap gade Asko, se pou sa y ap peye lapolis, pou lapolis anpeche Jenèf. Lapolis, nou nan menm sitiyasyon an. Peyi a se pou nou li ye. Regade ti nèg tèt grenn menm jan avè nou yo. Yon sèl bagay pou nou fè. Mete Ariel deyò avèk tout alkolik li yo. Peyi a se pou nou li ye. Blan pa ka vin pran peyi a nan men nou. Lè blan pran peyi a nan men nou, nou konn sa y ap fè? Sa y ap fè a, tout lajan yo fè a, e pa nan peyi Dayiti y ap envesti yo non. Se nan peyi yo yo pral vide yo. Pèp ayisyen, leve kanpe. Dechoukay la kòmanse. Dechoukay la fò l kòmanse sou 11 fanmi an. Ti nèg tèt grenn parèy nou yo k ap anpeche peyi a avanse a. Andre Michel, Majorie Michel, Majorie Michel e lòt ankò. M tande gen yon Fritz Jean. Pa bay nèg sa yo bò pou yo pase, menm vòlè Martelly yo. Mezanmi, Martelly se dechouke Martelly. Kraze tout sa Martelly genyen. Lajan Petro Caribe a, tout nan men Martelly. Pèp ayisyen, pa rete ap gade. Pa rete chita ap gade. Se pou nou leve kanpe. Ti mamit diri ap vann 100 goud. Galon gaz 700 dola. On sak diri ap vann 1100 dola. Tout bagay pwodui nesesite yo, yo ogmante. Ki kote nou gad? Ki kote nou prale? N ap fin deperi. Se plezi boujwa yo sa. Se plezi 11 fanmi an sa. Koulèv 7 tèt la. Dragon 7 tèt la. Se yo menm ki pran peyi a k mete l an otaj. Regade koulè nou. Regade koulè lòt nèg sa yo, milat yo, 11 fanmi sa yo. Yo pa menm koulè avè nou. Yo pa, se lajan y ap ban nou pou nou kraze peyi a. Yo menm yo pa dakò pou nou fè yon bon bagay. Èske nou wè yon ti nèg tèt grenn parèy nou gon bagay an Ayiti? Yon sèl bagay m ap di nou, leve kanpe. Gade koulèv 7 tèt sa a. Fò nou koupe tèt koulèv 7 tèt la. Mete tout 11 fanmi sa a deyò nan peyi Dayiti. Nou menm pou nou pran peyi a. Yon sèl bagay m ap di nou, pèp ayisyen, leve kanpe, manifeste, kraze tout 11 fanmi sa a, chase bann zonbi sa yo ki pran pouvwa a. Yon sèl bagay mwen di nou ankò, pa kite Fritz Jean vin monte sou pouvwa a. Se menm pati Martelly yo, se menm pati ameriken yo, se menm vòlè yo. Lambert se menm pati ameriken yo, paske yon bann restavèk yo ye. Mwen te deja di nou sa. Drapo ayisyen an ki ble e wouj la, fò nou chanje l. Mete l nwa e wouj. Ble a, se yon devèn li ye pou nou menm pèp ayisyen. Mete ble e wouj. Mete nwa e wouj nan plas ble e wouj la. Retounen drapo nou an nwa e wouj. Nou pa mele nan ble, paske nou pa ble. Se koulè po nou. Nwa a. Paske jan yo fè rasis avè nou tout kote yo pase a, nou menm, nou pa gen menm koulè drapo avèk yo ankò. Se pou nou pran koulè drapo a, koulè po nou. Fò nou rekonèt sa. Chanje drapo nou. Pèp ayisyen leve kanpe. Dechouke tout bann milat sa yo. Kraze yo, brize yo. Epi libere peyi a. Tout nèg bandi yo. Fon sèl pou nou libere peyi Dayiti. Ok, mèsi.